Yo, nèg yo deja kòb la pa la misye rete menm. E vòlè m ap jwenn misye? Non, e pa mwen ki pa bay di l. Ban m di w, gon pwoblèm lajan k ap. Ak pase men, jan m wè ti kenbe kou la men. Yo talè bòdè, se mwen menm ki Jacob la menm. Sa w gen pou w fè? Yo menn, misye ap yo pa pa sa kon nou ye isit sa. Pandan si w pa peye m isit la la papa, pase kòb ki konte tjou. Yo ban m kòb mwen la vin kraze w, èske w pa peye m? Yo m ap fin avè w kounya la dò. Yo ti sa w ap di a rapid. Zanmi ban m di w. Èske w ap ban m kòb? Ki pwoblèm ou gen menm? Oh gade misye talè. Jan w fè ti figi w la e levanjil? Paske yo di e pitit pastè a mennen levanjil. Wè si w Sa se levanjil. Wè si w bezwen Jezi Kris. Kaka, dyab, wè mwen menm isiba. Lè m sou devosyon gang mwen dyab la m sèvi tande lè w ap fè kaka. Anpi pandan gade, vin m bale w. Vin m bale w tande. Gon lè, wè gon nivo rive, wè sa w ap di a pa gen priyè ladan l ankò. Pa gen pwoblèm bòs la, ou fè sa ki sa w fè dèyè bòs la. Ou pa bezwen priye, se yon bal ou bezwen bal. Bòs la, bòs la. Ah mezanmi bòs la, bòs la priye mwen non. Wow telman bezwen kob la. Bay kote m pral jwenn kob. Bay kiyès m ta rele la non. Ah, m ta rele Samson, Samson se 200, 300 dola lap bay moun e kòb kay la rive sou mwen m poko wè sa m pral fè. Men pwoblèm nan. M eseye rele l kanmenm. Alo cheri, kòman w ye w anfòm? M anfòm poupou. Tèlman anvi wè w, m tèlman sonje w, m pa ta fon ide Samson. M konn sa, m konn sa. M konnen si w te ka rantre w t ap rantre. Chak fwa m rete m ap panse avè w, waw, m anvi bo w, m anvi karese w anfen. Aww. Ou nan travay la? Ebyen cheri, kòm ou di m ou nan travay, m p ap kenbe w twòp. Ban m di w non boubou, kontra kay la ap fini ap bout le 12, fòk ou pa bliye sa non. Ebyen ok cheri. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm non, m ap reponn. Wi? Rantre! Cheri, n ap pale pli ta, ok? Dakò. Oh, kòman w ye la? M anfòm wi. Granm maten swa nan lari. Ah, jounen la m te la. M p ap mache frite? Kòman mache frite a si m pase wè frite m ap frite cheri. Ou konnen fòk ou pase wè m. Ah. Oh, e pa manje lakay ou gentan kwit? Talè, poko, poko, ou pa manje lakay ou? Oh, bon, oh, bon, se nan lari m te ye wi. Ah, eskize. Wè m pase wè w la. Non, manje a poko kwit. Manje a poko kwit. Pa gen manje pou ou jodi a. Se jwe m ap jwe cheri, m pa fè manje. Ah, ebyen ok, m kontan. Apre sa, sa k pase menm, sa k regle? La menm? Ah, on bagay m vin di w la. Bon, men ou pa janm chita lakay ou, toujou ap mache frite. Kòman m ap mache frite a? Oh, se pou blag, m pa di w sa pou anyen pitit. Ah, ok, eskize. Ebyen pitit, sa k pase ou menm avè Sandrine, ban m on ti pawòl non. Sandrine la, pitit Sandrine la, l ap fè jèn fi. E vre? Kòm e bon zanmi w li ye. Kòman w ye? Bon, ou konnen, nou la n ap gade. Kòman kò a ye menm? Trè byen gras a Dye, e ou menm? Byen bon. Sa w gen w lwen konsa? A ou konnen, m ap panse. Ou konn bagay yo deja. Ou konnen m gon bagay pou m te di w depi lontan. Kisa l ye la? Ou konnen m byen renmen atitid ou. Oh, renmen m? Wi. Ou pa gen moun nan vi w deja? Bon, gen yon moun wi, m wè l. M wè moun nan. Ebyen, m byen kontan. M wè l. On moun menm jan avè w, ki gen stil ou. Oh oh! Wi, ki kanpe menm jan avè w, wi. Ebyen, m byen kontan ke ou gen yon moun nan vi w. Non, l poko la non, men l gen pou l nan vi m. Men ou di m konsa li la. Vwa. Pa pran pòz ke w pa konprann vwa. Pa pran pòz ke w pa konprann. E vre? Ebyen, ok. Men moun nan la. Men, kòman fè depi ta m vin la m wè ou lwen. Ou konnen, mwen gen yon frè m ki an pwovens, m gen lontan m pa pran nouvèl li, e avè l m ap panse la, e ou konnen m pa gen telefòn. M gen lontan m pa pran nouvèl li, m ap panse avè l paske m pa konn kòman li ye dèyè a. Ebyen, m ap ba w telefòn nan, w a rele l. Ebyen, mèsi. M a tounen vin pran l talè, tande. Ebyen, dakò. Dakò. Kòman w fè prete m telefòn nan vit konsa? E sa k gen nan sa? Sa k gen nan sa? Ebyen, pale m ap pale avè w. Si m ap pale avè w, w ap depoze plim nan? M ap tande w. Pitit, on zen m tande la, mwen m pa ka pa vin ba ou l. Pitit a bon banm zen an pran vè nan sa m ka jere w. M panse w pa t ap ofri m anyen wi. Oh, ou konnen m pa t ap fè sa. On moun konsa ou ye. Mèsi pitit. Hey! Gadon vi. Tout sa w fè pou ta wè kòman pou ta bagay. Mezanmi oo, kòman bagay sa ye la? Kòm mesye an prete m telefòn nan, bagay yo pa bon mwen la, bon. Mesye a pran m li mete m lakay li, bon m panse ke li te pou kont li, m t ap tou kolabore m ansanm avè l pou m te ka, pou kote m rete a pou m te ka asire. Bon li di m li gon moun nan vil, sa m fè la? Ban m chache telefòn. Pou di m te chonje telefòn sa a pou 36 47 ok ok. Ban m rele chofè moto a pou m pale ansanm avè l paske bagay la pa bon mwen menm menm menm. Kèt mesye. Gad yon jounen mesye. Jounen an mal kòmanse mwen la. Ko manman. Kote yon kliyan ap rele m la. Wey Valery menn. Valery toujou ap anmède m menn. M pa konn nimewo sa non. Alo? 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 Oh oh. Travay m gen kat menm. Malerèz. M tounen apèl la. Gen pou wè kèk kliyan wi. Alo? Wi alo? Bonjou. Bonjou, kòman w ye la? M anfòm wi, e ou menm? Ou pa wè kiyès non? Oh! Miyam? Wi, se Miyam wi. Oh, cheri, kòman w ye? Ou te t ap bay wotè kote w te ye? Mwen la. Bon, kounya nèg pou kont li. Ebyen, sa yo di a e verite. Men pitit. Ou bèl wi. Mwen m mande ki mirak ou pou kont ou, kote medam ou yo, Yo non kot y ap vini a bon gran etonnman m wè yo poko rive. Oh, Sandrine ladan tou? Men wi poukisa? Sandrine m tande k ap di, oh tout dyaspora yo, tout dyaspora k vini, ou tcheke a tout. Sandrine ki di w bagay sa? E pa mwen non k di sa. Kòman w ta vle pou e Sandrine ki pou ta di m sa? Tande m tande l pandan m ap pase. Ban m di w yon bagay. Pandan w di Sandrine di sa, mwen menm lè m jwenn dyaspora, m bay Sandrine dyaspora wi. Non sa e bagay pa w menm avè Sandrine. Non. M pataje avèk yo wi. Sa e bagay pa w menm avè Sandrine, se tande m tande m vin di w. Nan bouch kiyès ou tande bagay sa? Kòman pou m di w nan bouch kiyès m tande l tou? Non, w oblije di m, m pa pral pale, m pa pral di anyen. Non, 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 en en. Mwen menm m pa fè zen konsa. Si m vin di w yon bagay, ou vle pran l, ou pran l. Ou pa vle pran l tou bon banm di m ban mwen l mal avè l. Ou trè byen gras a Dye ou menm? M trè byen wi, m pa janm tande w non. Ou konnen m la. Ou konnen m pa t M pa t gen telefòn. Ok. Se telefòn pou m te rele w la e sa k fè w wè m rele w. Ok, ok. Ok, men m kontan sa wi. M kontan sa wi. Kote w wè m ye la, m chita la m raz. M poukont mwen, m pa gen moun pou m pale. Anfen. Cheri, ou pa ka raz depi w rele m cheri, ou pa ka raz ankò. M ap vin kote w oubyen w ap vin kote m, sa w panse? W ap vin kote m? Vin kote w? Wi. Mwen m pa konn kote w rete. A cheri, nenpòt kote w ye a m ap vin chache w epi n ap sòti pou n fè ti mache, ti pale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Dakò cheri, m ap rele w. Mèt kenbe nimewo sa m rele w? Wi. Ok, m ap rele w. Ok. Sia! Nan fon jan kanmenm pou l rele m wi. Eey, m ap bon nan fanm sa kanmenm. Gade yon kaka mesye, m ap chache yon lè mesye m jwenn li atè. Ban m di w, ou pa mande m pawòl, m gen 3 dyaspora k ap rantre. Youn ladan yo se moun pa m, lòt 2 yo se omo yo ye. Kounye a la, piske Kwachnayi se li ki omo. Kounye a la, devan Sandrine di Sandrine li pa bezwen bay tèt li pwoblèm, kounye a la, m ap bay Kwach e lòt dyaspora. Sandrine tèt Sandrine cho, Sandrine pa ka, m pa ka konprann anyen. Se pou sa l ap pale m mal la? Oh, mwen menm m pa konnen non, paske e sa m tande, e sa m vin di w. M pa mal sèvi a Sandrine. M ap tann pou m bay Sandrine youn paske e omo yo ye, m pa ka fè anyen pou li, yo pa dèyè fi, se dèyè omo parèy yo yo ye. Bon, m tèlman jwenn enfòmasyon, bon m aprann yo di m ou se gwo bouzen. Non, eskize wi, non sa se daprè enfòmasyon m jwenn. M se gwo bouzen? Wi, se sa m tande. Pitit, ou pa t konn sa, menm Sandrine m tande l ap tcheke ansanm avèk ti dread kwach la. Ki ti kwach Bondye? Oh, ou pa t janm konnen si kwach te gen yon dread li t ap okipe? Kwach ap okipe. Manti, kwach ap okipe nèg? Oh oh, menm Sandrine ap tcheke avè dread la. Men zen, m potko janm wè n bagay sa. Oh manman, wi piti. Ou resi, resi konvèti. Sa k gen? Sa k cho? Ah, nèg poze. Poze, poze nan mayo. Ah, poze nan mayo, w ap fè lera. A pa vle montre m kondi, man. Monchè, ou pa vle moto a la, man. Sa pase la, man. W ap dichaj batri m nan, man. Sa k cho? M pa wè w non, ou annik mawon, bagay Non, m pa mawon, m nan vil la, man. Ou konnen m e sou li pou m travay. Linèt ou a pi byen. Oh. M pa wè w, man. Sa w fè, man? On ti bagay m bezwen nan men w la. M pa konprann, man. Ou tou sou kou, man. On linèt ou nan men w. On ti kòb m bezwen la, yo. Bon, m pa peye kòb. Talè, bon m di w, ou nan dil. M eksplike w, man. M nan pwoblèm, monchè. Se on nèg. Talè, talè. Ou pa gen madanm, ou pa gen pitit, ou gen pwoblèm. M gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Enben, kite m eksplike w, ou pa vle m pale. Ou pa konn rasta a, rasta k toujou ap fimen an, man. Nèg djed kannèl anba? Vwala. Se rasi a? Wi, man, m dwe misye yon ti kòb, man, so, e ou k ap jere m, e ou k patnè m, man. Pase jan nèg sa ye la, mwen, pou m byen di w, mwen m pè l wi, lè m wè l, m pè l. Ou pa pè l, ou al prete kòb, prete kòb nan men l. Gade, gade pou wè, m ap tranble. Non. Ban mwen, ban m kenbe pou ou. Ou pa pè l, ou prete kòb nan men l. A ki kè ou te parèt devan l pou t al prete kòb sa? A, fò jere m, man, pase m gen pwoblèm, baz. Monchè, m ap panse pou ou, paske m ta pa fouye m papa. Wè, mèt moto a ki sot rele m la. Ay fò m pote kòb pou li, m poko konn sa m ap di avè w jodi a, fò m pote kòb la ale, ay sou li pou m jere tèt mwen. Ou wè depi w ap bay manti, ou kòmsi ou pa jwenn mo. Ou wè sa? Ou wè w ap bay manti. Ou gen kòb sou ou la, m konnen w gen kòb men. Kòb moto a, kòb moto a. M gen kòb, m te di w non m pa gen kòb. Non, lè m fin peye moto a papa. Lè m fin peye moto a. Talè papa. M ap vini papa. M ap fin peye moto a, m ap rele w. W ap rele m? M ap rele w papa. W ap rele m. Ou fin chòv, w ap rele m. Sa w di m la a? Bon, e sa w tande a? Bon, e sa m tande, e sa m vin di w. Ou fè m sezi pitit. Sa. M konnen yon bon ti bagay ou ye. M bezwen ti kòb prete la wi, yon 50 dola. Talè, pa di m se pou sa w vin ban m tout pawòl sa yo la. Ah non, m pa kòmè, an an, pou sa menm. M pa gen kòb fi. Ou mèt ale m pa gen kòb. Ah bon, e sou ou m gen espwa wi. E sou ou m gen espwa. Pou 50 dola ou ban m tout bagay sa la. Non cheri, ou konnen m tande bagay la m pa ka pa vin di w paske se bon moun ou ye, m konnen se bon moun ou ye, sa k fè m vin di w sa. Anayèl, ban m di w yon bagay, ou se yon jèn timoun, ou se yon bèl timoun, ou ka jwenn kenpòt nèg nan lari a ba w kòb wi. Ou pa oblije ap mache mande moun toultan. Oh, kot sa l gentan ye la pou ap rantre nan vi prive m nan? M pa rantre nan vi prive w, Non, non, men se yon konsèy m ba w, ou vle pran l, ou pran l. Non, m pa ka pou m mande w yon ti kòb prete w ap rantre nan vi prive m. Pa fache ma chérie. Non, m pa fache, non, non, sa va. Non, sa va, sa va. Pa gen kòb pou m bay jèn fanm. Sa va, Edou. Ti fi a byen gra, l byen pwès, l ap mache mande fanm parèy li kòb. E sa fè y ap kenbe yo fè masisi avè yo a wi. Masisi fanm. Mesye kot mesye kot Valérie mesye. Yo kot yo kot yo kot Valérie men. Yo mete w alèz ou pale avè nou men. Ki kaka ki jan misye fèt nan baz mwen la. Non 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 pa fè sa. Misye deja manke fon motherfucker fimen m la men. On ti vòlè misye tap fè fimen sèvèl mwen men. Vale konn nan bouda nèg. Yo brother. Yo sa pa bon job men. Pa konprann men eksplike pale avè m pale avè m pale avè m cheri. Mesye mesye Yo, mesye, m ap tire misye. W ap tire? Ou wè valiz la? Ou wè valiz la? Brother, poze, poze, poze. Ou wè valiz la? Gade papa. Oh, misye fou wi. Non, non, chita papa. Chita. Ou wè valiz la? Yo, rasta, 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 Gen bagay lou la wi. E pa ti w ap tire? Gen bagay lou la wi. Gen bagay lou la wi. Mesye, fò jere nou, mesye. Gen bagay lou la wi. Noblesse la nou konn sa? Mesye, yo, desann papa. Kite m di w sa ou menm piti. Piti. Piti, kite m di w sa. Oh, mesye, fò n jere bagay yo, gason ye. Kòman w ti chanpyon panse konsa? Non, e gason ye, fò n jere bagay yo, mesye. Mwen si m pa konn fimen ti bòza papa w menm. Kès papa? Ou tande? Yo, panse tande. Mesye, yo, desann mwen, papa. Yo, desann mwen. Mesye, non. Alex, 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 ti kleren a misye. Bagay la pa bezwen wè, m pa pran gratis. Paske misye de, Valéry deja voye m pou djòb m mal pase. Tout ti Pascal nan kòb la kòlèt la. Wè m fè pa w, wè m fè pa w. Tout ti Pascal nan kòb la kòlèt la. Tout ti Pascal nan kòb la kòlèt la pou l jere m paske pa w m fè. Yo, ah! Rasta! Salut Franco. Salut chérie, kòman ou ye? Anfòm wi, e ou menm? Sa k pase? Ah, m nan m poze. Papa w pa la? Non, l pa la. Ok, ok. Kot bagay yo pa byen chérie? Men ni wi. Ah, ok, mèsi bokou chérie. Se paske mwen menm ki fè m fè sa. Ou konprann sa? Ou konnen m renmen w tou chérie. Ou konnen m renmen w. Relax, just relax. M pral just regle bagay yo epi m ap. M kòmanse envesti nan ou. Di m kilè w ap ban m ji pa m nan mwen menm pou m bwè. Chérie, relax, m ap ba w ji la. Met poze w. Tande? Ok. Met poze w. M pral regle bagay yo. Pa bliye, lè w manje lajan Chango, fò w peye Chango a wi. Pa byen pale. Just relax. Ou konprann sa m vle di w? Wè m di w relax, relax. Men dakò. Deja pou ou. Ok bebe. Dakò. Respè. Dakò. Ou renmen sa boubi? Oh cheri, talè m ap rele w, m gon apèl la boubou. Talè. Men yo menn. M pa konn sa w panse. Yo, sa w konnen bagay yo grenn nan mouda yo ye baz. M pa nan bagay favo mwen menm tou gen wout pa m pou m fè pou m jere afè m jan pou m jere li. Yo, anben mwen baz. Mwen sa k fè m pa voye w nan lari baz. M pa voye w nan lari pase vime nan men w li ye. M pa ka voye w nan lari. Men bon lè menm, e ou k chèf nèg yo, e ou pou ban m kontwòl nèg yo. M ap jere nèg yo, e pou ban m kontwòl nèg yo baz. Oh, sa k gen la OG? Ou konsa w antre nan baz la menm 100 frape menm. Byen menm, avè sa mesye, yon ti lè menm vin pran yon ti bon. Non, non, men w konn isi a gen prensip dò. Èske w a moun baz? M pa moun non, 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 kòman w ap pran la menm? 10 dola. Ok, baz, ou mèt jere lajan la menm. Yo, nou pa gen lemè non menm. Pa gen lemè non. Mesye nou pa konn fè l konsa, nou fè yo ba li a lemè ak sa m pral fè l. Bon, ou konn kòman bagay yo ye menn, ou konn lari a menn, nou pa t gen tal dèyè lemè a non. Non, mesye, yè m achte yon ti bagay nan men nou, n ap pase rèd. Nou pa gen lemè men nou konn kòman mache a ye menn. Men kòman m pral jwenn li, e pa lemè ou bay li. Yo, a monchè, ou di w yo nan lari a menn. Lòt lè frè. Wè, depi l pa bon mesye m ap pote l tounen. Yo. M pa gen pi wè. Isi a pa sinema. Yo, wè sa m di w la menn. A di menn, dezyèm dil la menn. Yo, pa gen bagay kaka menn. Cheri, a m klè pou ou. Men sèlman di m ki kote n ap wè pou n kapab, pou m ka ba ou l. Sa w panse? Ebyen ok cheri, m pral benyen la, kou m fin benyen m ap met rad sou mwen epi m ap rele w. Ebyen ok boo, dakò babay. Ti tèt kòb la la! Hehey! Bon m rele Samson kounya. Alo boubi. Ekskize pou talè lan la wi cheri, yon epav ki sot rele m la wi, anyen serye l pap di m. Oh non non boubi kèl ide, se pa nèg, se yon kouzin mwen. Se anyen frè. M apèn resevwa l la, m ap rele w talè pou m fè w konnen. Enhen, m pral kontwole l pou m ka fè w konnen. Dakò cheri m. Mwa. Sa 100 frape menn. M pap kite misye vin la konsa non. Non menn. Oh shit, baz la rèd. Oh, alo bro. Li menm non gason yo. Yo, sa gen, sa gen. Shit, bro. Ki jan gason bagay sa? Gade misye tande, mwen se yon fòkè li menn. Spesifikasyon m pa la avè m, pa la avè m. Pa enposte non, fè sa w fè a pou lage. Byen rapid li ye, pa enposte, pa la avè m. Isi a pa yon sinema. Yo, yon ti tchwi m bezwen men, pa enposte. Yo, ou konn bagay sa pa fèt kredi. Bagay sa lapolis pa ka mele ladan l frè m. M pa ka konn ki lè w ap ban m kòb mwen. Monchè, wè, pita la baz, m ap ba ou yon gwo bwas pou m jwenn. Depi Alex bon mwen dò, m mete w anlè. Men ou pa de deja, papa. Ah, sa misye genyen menm? Ou pa di misye pou l met yon zip nan bouch li? Pa fè djòl mwen long non, baz. Ah, monchè. An pasan, m pa gen lemè. Sa k pase? M pa gen lemè, baz, m pa gen lemè. E pa misye kanpe dan, m ka pè w? Konn sa m di w la menm. Tcheke nan kay a pou wè si misye pa pre menm. An kay, an kay, an kay. Yo, m pa gen lemè non, tchou. Ah, Misye pa dwe, non? Yo, m pa gen lemè, tchou, m pa gen lemè. Ou deja vin achte kredi deja, brother, vin lage pye w, baz. Se tèlman bezwen w. Ou sove lavi m la. Wi, pa gen cho. Yo, fas a patnè men m p ap nan kaka, baz. Di l la fò l M p ap nan kaka. Sinon patnè yo k ap pase. M p ap met kòb mwen deyò, patnè, pou m pa rantre l, frè m. M p ap met kòb mwen deyò pou m pa rantre l. M p ap envesti pou granmesi, baz. M p ap envesti pou granmesi, frè m. Ya, ou konnen ti mesye ap frape depi wikenn nan la. Ebyen m ap tann misye dakò. M ap fè w one love. Oh cheri kòman w ye la? Cheri kòman m ye la? E mwen ki bay randevou isi an wi. Ebyen m konnen e toujou bay randevou wi. Wi men m te gen randevou avè w yè epi e kounye a w parèt. Ebyen epa m vini jodi an, ki pwoblèm ki gen nan sa? Wi men m di w se mwen ki bay randevou. Ebyen men m vini! Wi men w pa ka ap fè lalwa sou mwen kòman ebyen men w vini. Non ou konn toujou pase lòd cheri pa pale anpil n ap pran. N ap. Nou pral fè l. Oh! Madam. Oh, bonsoir. Marichal. Ki la fanmi? Anfòm? Anfòm wi. Ebyen atann mwen anndan non cheri. Ou mèt benyen, prepare w, m ap vini. Ou ta tou di m sa depi talè a, men w pa respekte m. Yon ti penbèch sa yo sou moun. Ey gade fi, kay sa e fout kay manman w a papa w li ye, ou fout ret mouda w ou chita nan kay la wap di e fout kay ou li ye. M bezwen kay mwen tande. Talè m pa konprann ou. Kòman w pa konprann mwen an? Kòman w fout konprann mwen an? Ou fout di m bezwen kay mwen. Gade, ou wè demen si Dye vle, depi nou pa fout ban m kay la, fout vin a lapolis fè m vin met tout bat yo deyò. Se kay la fout kay mwen, m bezwen kay mwen. Epi, w ap wè kaka demen. M ap tann ou, m ap tann ou a polis ou a. M ap tann ou wi. Kite m fè yon ti bo pou ou. Ale. M pa konprann. Oh! Sot sou mwen. Bon, m ap fè prezantasyon an kanmenm. Ki prezantasyon sa? E sa se kouzin mwen. Kouzin ou, kouzin ou epi n ap bo avè l. E konsa w te di w pa t gen mennaj la? Se kouzin mwen li ye cheri. Tande frè m, m sezi. Sa k fè w sezi la? M pa t di bon bagay nan lanmou avè w yè men. M te di w m pa bezwen zam, m pa bezwen zam. M chita m ap fè w apèl ban m apèl la. On vakabon! Rasta parèt, ba ou baton nan men li vin kale m. Yow, m kite misye vin pale kont li. M di, sa w genyen? M ap pale saj a nèg la, m di nèg la se Jezi Kris li bezwen. Se si li bezwen konvèti, m ap fè l konvèti. Se di ki bagay sa w ap pale m la? Men w fizye nèg la, ou fizye l? Ou cho, m pa ka fizye nèg la monchè. Kòman w pa ka fizye nèg la? Ou lakay ou nèg la vin pale kaka vin ba w presyon men. Pale tenten konsa baz, m rale granmoun nan. Sere la mwen mete l la tèl woulè. Yow, byen pase baz. Men sa k pase? Ou t ap fè kaka pran pòz frè legliz ou. Monchè, Pran pòz frè legliz ou. M fini pa yon bagay. Kounye a si m pa t ba w sa la, asasen pa t ap fout yon sèl kout bal vide w atè. M fini pa yon bagay, fò w veye pandan w ap priye. Si m pa veye nèg sa la, m pran. Asasen pa t ap fizye w. Jan misye pa t sove m, m pa t ap gen lavi non frè. M pral di w yon bagay. Kounye a la frè, piske ou toujou ap sove m pa vre? Depi m piti e konsa toujou, depi nan lekòl nou toujou ansanm konsa nèg la. Sèl kleren ou pa vle bwè avè m. Non m pa ladan ankò, m pa gen pwoblèm ak kleren non men m p ap bwè ankò. Kòmanse vin ban m rezon. Kounye a ban m di w non. Misye fin fè bagay sa la. Men m pa konn kiyès egzakteman ki voye fè sa, voye fè sa non men. Men m te gen kontak ti nonm tèt jòn nan. Kiyès ti nonm tèt jòn nan? Valeri, Valeri, Valeri. Men kounye a la si se misye. Fè yon pakèt kokorat. Non, e men misye ki genlè voye nèg sa yo vin sou mwen wi men. Ti masisi e kò e fanm konnen ki rele Valeri. M pa konnen papa, m pa konnen. Kounye a la si misye tounen sou mwen ankò la, sa w konnen m ap fè? M ap frape misye. Fizye nèg la. Non monchè, bon kounye a, m fon ti poz. Pa konsa pou pran tan aprè sa kokorat ou met fizye nèg la rele m. Kouzin, kòman kouzin ou an bò kwis? Cheri ban m eksplike w. M pa konprann kouzin ou ye a, m pa konprann. M ap eksplike w. Sa vle di nan fanmi pa m, depi moun nan kouzin ou, li panse mennaj li, ou pa konprann? Sa vle di li menm, li menm, li menm, li gen maladi a menm. Sa vle di depi kòmsi li wè m avè l, li panse mennaj mwen. M pa konprann, fè m konprann byen, m pa konprann. Kòman pou w vle m eksplike w? Bon, kijan w fè ap pale konsa? Wi, e konsa n ye nan fanmi pa m. Ou konprann? Oh Jezi. Ou fè m santi m pa byen, wè, ou wè. Kòman m fè w santi pa byen? Ou te di m ke pa gen lòt moun. Ou si tèlman fè m sezi, m ap tranble. Kòman m fè kouzin ou an? Kite m pale. W ap koze avè m, ou pa gen fi, ou pa gen sesi, e sèl mwen gen. E mwen menm kontwole w. Non, wi, ou pa ka vini pou vin di sa gen la. Non mwen li ye, li pa ka nonm ou. Non mwen, m pa wè l make nan do w. Li pa make nan. Ki kote li make nan? Li pa make nan do m. Kouzin! E lè fini, e nonm ou li ye, lè fini. M pa kouzin ou, pa ka ap rele m kouzin nan. Kisa m kouzin ou an? E mennaj mwen ou ye dayè. M pa nan kaka avè w tande. Kisa? M pa fout nan kaka avè w. Ou pa nan kaka avè m. M pa fout nan ras kabrit ansanm avè w. M pa fout nan ras kabrit. Ou wè ti fanm sa, e avè l m ap fout marye. Avè l w ap marye. Fout al jwenn tonton m. Ah, ou pa konn valè tèt ou, al jwenn tonton w. Hey! Apa li menm vin pran nèg la nan men m vre. Yo gade menn, poze bouda w la, jodi a m pa nan bagay dous avè w, paske wè m vin pale avè w. Yo manzè ban m di w yon pawòl menn. Yo sa k pase? Sa k pase la? Sa w genyen cheri? Ou fin di m konsa la ou renmen m bagay, si nou ansanm bagay w ap jere m ba. Men m pa konprann gade, gade grès sou figi m ou pa wè men, Sandrine, gade m, gade eta m. Genyen? Rad sou kò m pa lave. Se pa ou k ap lave rad la men omwen w ta ban m kòb savon an. Kenbe l wi. E mò k kenbe l. Li pa gen bal ankò? Wi, li gen bal. Epi w ap ban mwen l? Toutotan w poko fin retire tout bal ki ladan yo, epi e pa anlè pou tire non. Toutotan w poko fizye nèg ban mwen, mwen pou m rele mòg ranmase. Aksyon non e. Aksyon non e. Non kounye a. W ap ban mwen sèl lè w pa gen bal. Kèt! Mwen m vin pote l ba ou la pou m di w mèsi men bay vag. Kaka w fè. Mwen e presyon. M pa ba w zam pou al bay nèg presyon non. M ba w zam pou kase pye nèg fizye nèg. Jan nèg la met jenou atè papa m pa ta ka pa kite l ale men. Nèg la kriye. Ou pa ta kase pye l kanmenm monchè. Non monchè oh. Yo wè pou nèg respekte w, depi wè w gen zam sou ou, pa rale l pou granmesi. Nèg la met jenou l atè, kase pye l fè l trennen. On fwa. Lè sa l p ap tounen ankò. Lè sa l p ap tounen ankò. Monchè mèsi bokou men m te vin di w sa paske m pa t ka pa remèsye w. Sa bon, sa bon. Kòman di si sa bon? Depi bal ou fini vin kote m. Ok, ok freo. Kounye a la m ap tann depi misye ban m lòt pwoblèm ankò freo. Fizye l. Nenpòt nèg li te a. Fizye l. M ap bezwen ba kòb ou tou. Ou pa ka plede bay nèg presyon. A pa son fo zam ki nan men w. Non, e se baz ki debake sou mwen. Baz kisa? Fizye tout. M byèt. E pou sa m ba w zam. Arèt. Ban m ale tande papa. Fin bwè ti klèwon mwen m pral distrè m m ale frè. N ap ale tande. M kontan wè m. Ou konnen m pral jere chòdi an la. Yo, nan bagay sa fò w marye frè. Ou chita la nan okip ti fanm, m p ap di bouzen paske w konnen. M ap marye lè m fin plimen. Okip timoun menn ki pa twò dwat. Ou chita ladan w la toujou. Kòman yo pa twò dwat la? Non m p ap di bouzen, se dwat. Bon w konnen yo gen sa w konnen nou konnen. Yo gen sa w konnen nou konnen. M ale frè m, n ap ale. M kontan frè m, m kontan frè m. Yes, yes. Bebe poze w ok. Lajan lan la, lajan lan la wi. Lajan lan la. M tèlman gen pwoblèm nan moman m pa nan bagay moun k ap woule m non. M woule w cheri. Ou janm wè madanm ou woule w? Hein? Lajan lan la cheri. Tande m bebe bebe ban m di w. Kòb ou a la. Ok? Kòb ou a la. Lòt semèn ou mèt pase kote m cheri. Pase lajan lan la bebe. Machè gade, wè fon poze, wè nan moman la. M pa ka manyen w cheri. Poze, wè m pa nan bagay love sa yo bagay bullshit, wè yo, money talk bullshit walk. Mwen menm ou pa gen love la cheri, mwen di w lajan lan la. Sandrine, fon, tande. Ay bebe. Sandrine. Poze w, m ap pale avè w. Chita. Madanm ou ap pale avè w kounya. Ann ale, cheri ban m di w, lajan lan la, ok. Lajan lan la, ou pa bezwen fache, relax avè m non bebe. Lajan lan la bebe, silteplè cheri. Lajan lan la cheri. Gade yon nèg, oh! Depi kilè w ap, depi kilè w ap sikre m nan Pòtoprens lan anpi bagay m ap boutchet, m bezwen kòb. E pa mwen k ap jere w cheri, moun di w lajan lan la. Bouzen konn bay manti. Vin pale a madanm ou. M pa lò papa poze, ou wè lè m tounen ou wè si w pa jere m menn, shit menn. Paske wè mwen menm m gentan konprann w ap woule m nan farin, w ap woule m de bò tonnè. Wè Sandrine, ok, pa pale Sandrine. Oh! Chak ti kola kolèt ouvè, bouzen wè lan wè lè legliz la, w ap kaka isi. W ap kaka isi. Genlè ou fè pi bon chwa a menn. A pa nan kè m di w papa. Sa e nou la? Sa, a monchè ou konnen, ou konnen, gon jan w ap jere bagay ou pa ka parèt konsa monchè. Fò sou men monchè, si m parèt, m plede parèt konsa, lè moun yo wè m nan zen monchè, m nan cho, an pasan m ap di w sa. Lwa yo pa bon wè non. M tande anpil plenyen deyò a wi. An se, an pasan konsa fò achte yon 3 bon ki plizoumwen ka bay sèvis wi. Yo pa bon non. Bon ou konnen nan blòf ou ye wi e kou n ap fè. Janm pè bagay ki rele dyab, kounya w vin mal mache bon lwa. E sa m ta di. Lè yo vin pran w si dwa donk gen kote pou dwa moute. Ah papa. Ebyen yon lè w ap antrave tou. Y ap vin manje w la tou wi. M ap gentan gen kòb, m ap gentan kite metye a. M ap gentan, misye te ou menm pou Jezi pa lage yon flo sou ou. Prè m prè pou m gen yon nan vi m. Serye. Ou prè pou gen nan vi m epi m vin kwaze w avèk ti fanm ou, li kanpe li di w m ap w ap pale a nonm. Ah, son m pa di son maladi l, li di panse tout moun ki kouzen li se mennaj li, se pa e pa fòt li. Son lwa k fè l sa. Nou nan ras kabrit, kouzin nou lè fini n ap bo, n ap fè womans. E pa womans sa te ye. Sa l te ye? A de je moun. Wi, se vre m te fè yon ti, e pou kouzin mwen, m ka fè yon ti bo sou li akote bouch. Kouzin bò kwis. Ah. A bon ale cheri. Gen menn. Yo. Sak gen la mesye, sak gen la. Ah kouzin mwen sot fèm fache. Pran non, pran non. Pran non. Gentan jere sa monchè, wè sa m vin eksplike w la trè trè enpòtan papa. Wè maten gen yon bagay ki pase m pa gen kontwòl li. Pa gen okenn eksplikasyon de sa k pase a. Vye rasta tèt kòde bagay la vin atake nou. Eske pale, pale, eskiz mwen. Pale, nan kisa w tonbe la? Kiyès ou di m? Rasta tèt kòde ou konn fimen avè l la. Nan kisa w tonbe menm, yo? Ou konn nan sigarèt nan talè. Lè fini, lè fini m ap. Lè fini. Sa w gen la? Sa misye gen la? Nou pa patnè ankò? M pa konprann. Sa rasta w la vin fè nou yon eksplikasyon. Ok, si. Ki bò? Non, talè, m ap fè bagay. Ki flo? Bon, okontrè, Jezi ap kontan avè m. Ou pa tande sa l di? Kwase, miltipliye latè. E voye zouti agoch adwat wi. Baz, bon m di w. Men talè, talè, men m di w, talè, men m di w, malè avèk moun k ap site non lanmen. E non l site anvan. Djab yo vakabon, m ka site non yo, m vle m ka tchuip avè yo, e non l site anvan. Men Jezi sa fè, pa nèg ka jwe avè l non papa. Monchè, lè w gade legliz la, gen yon seri de ti fidèl, yo jòn, yo wòz menn. Monchè afè pou kesyon pou baton Moyiz ou pa kanpe pou li. Kouzen konn pawòl, kouzen konn pawòl la kouzen. E pa mwen k ap vin aprann ou li. Kwase miltipliye latè. Se sitiyasyon. Jezi mò gon sèl grenn pitit. Se sitiyasyon peyi nou la. E voye zouti. Paran nou se legliz li leve nou. E sitiyasyon peyi nou la. Paran nou se legliz li leve nou. Monchè. Sa w fè menm? Ou gen pitit kounya? Monchè m gon towo la k rele w Skill Boy. Nonm sa e e syèl lap fè monte. Depi sou non sa mwen, m ta deja wè sa. Depi sou, Se terib. Ou nèg k ap mache touye moun la, Skill Boy. Si w te bon m ta fè w. K ap mache touye moun. Si w te bon m ta fè w vin fè yon kout 4 pou mwen, omwen l ta sou bon chemen. E tenten. Bon e sou blòf ou ye. Bon nou tou konnen sou blòf ou ye. E kouzen pa bon ou bon. Monchè kouzen bagay yo di. Bagay yo di men m ta renmen misye pran men l chanje fò m ale. Misye pa bon menm misye lage m pa konprann misye yon seri de frekantasyon. E pou sa l nan fimen zèb. Nou pa defann mwen. Tèt ou a souflèt wi menn. Nou pap defann mwen? Ah monchè ou raz monchè. Nou pa defann mwen? Ou fè nèg ap derespekte baz la menn. Ok sa k genyen mesye eksplike m byen. Ou eksplike nou mo m pa konprann. Imajine w nou oblije renmen avèk machann akasan pou n ka jwenn akasan. Èske w panse m gen kòb pou m peye nèg? Talè, pandan w di sa la, eksplike m sa ti bagay sa m te vwè la. Ti zèl vèt sa, hein. Kiyès ti zèl vèt la mesye? Pye kwochi sa menm. Ki zèl vèt? Ki zèl vèt? Ki sa m te wè la avè w la? Sa e Mesye ki kaka n ap fout di m la? Ki sa ki nou pa respekte fanm moun menm? Sa Bon, bon. Mesye lanmèd pou nou. A tout rasta, a tout pawòl zèl vèt. Bann vouzan. Ok. Ou gen pou wè l, ou mèt poze w. Ok. Sa ki bon vant vè w la, madanm? M pran lari an. An palan de sa, e bezwen m bezwen w ki fè m pase kote w. Wi, sa k genyen menm? A, m tande yon bagay ki gaye nan lari an la. Ke Edou avèk Kwach ap mache di konsa, o, depi se nèg yo gen yon kouche avèk tout. O! Kwach! M te gen yon diskisyon avèk Kwach, men m pa ta kwè Edou ta vin al sal non m ansanm ak Kwach tou. O! Non, kòm se bagay gran fanm avèk gran fanm, m pa t sipoze antre nan sa non, men se baz mwen ou ye, m vin di w sa. Non, m sezi sa w di m nan. Edline tou? Tchè cheri, anfòm wi. Bon, di m byen non, ki fè m pran telefòn mwen ou pa janm rele m? Ou pa wont si yo ka nan batri an pa menm bon menm, si w di m w ap jere m. Dèfwa si w di m w ap jere m, fò w jere m serye. T'inquiète koko, t'inquiète, m ap jere sa cheri. Apre sa, gade ti cheve m. Wè cheve sa w manyen maten an la? Gad ti bra li, waw, gad ti bab li. Sa w gen, sa w gen? Ah, mwen gen kòb vre kwach. Sa tonbe a pik. Jan m wè w anvi manyen cheve m la, mwen anvi manyen bra nou, m di w sa. M razè la. M gen pwoblèm anpil, ou konn Ayiti se yon peyi bras mwen, m pa ka brase nan moman. Cheri t'inquiète, cheri, t'inquiète. Gwo bizou cheri, t'inquiète. Wi se sa m tande. Epi an palan apa m tande tou w ap kouche ansanm avèk ti Djed Kwach ap okipe a. Kwach pap okipe Djed, se mwen kap okipe Djed lan. Oh, ou pa menm gen lajan menm wap okipe gason. M pa konprann ou. Ou fin lakay mwen ap okipe eh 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 pa fèm bagay konsa, m pa konprann ou, pa fèm tenten konsa tande, pa fèm fout ou deyò oh gad kijan Ana frekan, Ana leve! Ou pa menm posede anyen menm yon vè ou pa menm ka ofri m. Ah ou te bezwen mwen fou, Ana fout ou deyò, ou te bezwen mwen fou poukisa? Non mèsi mèsi janm jwenn mwen yon kòb, m sot kay bwa tèlman fèm sou. Ana. Epi m tande deyò la wi. Fi a vin la vin manke m dega nan ti vye bout kay mwen, gadon koze. M gen kot kote non. M vin kote w la m bezwen kòb. Paske fò m achte yon fleng, ou konprann? Oh oh, t'inquiète chérie. Yo manke fè tiye m, si yo te tiye m, èske w t ap ka vin di m t'inquiète la? Oh oh, ah non, m t ap di w sa chérie. Aprè sa, non, pa la, aprè sa, m di non. Ban m ti kòb la m ale, Oh, aprè sa, m di non. Ok la, ou gen moun dèyè cheri. Ah, m pa la m ale non. Ok, tande, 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 tande. Apre sa m ap pran yon ti kòb, apre sa ou konnen, fò ta jere m apre sa. E pa anyen, e pa anyen, m ap jere w. Non, men M ap jere w. Sa se kote sa ye. Ou pa kite m pale avè w, banm di w. W ap jere m, ou konprann, paske ou konnen. Li fini non, ok la. Ou poko travay ase pou sa. Banm di w, si w lonje kòb la ban mwen, apre sa m ap pale avè w. Pran l, silvouplè. Ou ka pran l. Kisa m pral pran E pa moun nan zòn nan. M ap pale avè w, reponn m avan, apre sa m p ap reponn ou non, tou de bon m pa pran l, m p ap reponn. Non, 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 non. Ou fè flay? Ou fè flay? Sa k genyen? Èske ou genlè voye yon nèg vin ban m presyon menm? Voye yon nèg vin. M pa ka voye nèg ba w presyon monchè. Si m t ap fè yon bagay, m t ap fè l. Bon, menm lè, bon, pou m byen di w, m pa fin renmen fòm tchas la. Ou wè bòs la fè yon mechanste. Mèt degaje w, trip. E wè w toujou fè. Men m pa rayi w, m pa rayi w. On nèg nan zòn nan, on bon nèg ou ye, w ap sèvi Bondye, bon, menm lè w ap bay. Sa w te di avan yè a ou ka di e bon nèg men kounya ou gen kè pou di pawòl sa? E imen, gen dwa fè ti erè men, on bagay ki trè senp. 500 dola ameriken la pase ou konn bagay sa yo. Waw gwo kliyan gwo kliyan gwo konbyen cheri gwo gwo kouzin. Kote anbyen an si m byen konprann la non map jere w non map jere w cheri gwo kliyan epi gad non si m poko mache apre sa an aprè midi fò ta pase fò ta pase lakay pou m banm bon ti bagay cheri waw gad ti cheri. Banm di w ou konnen kounya la m gen pwoblèm fò m al jere sa misye sot fè m met ajenou mwen menm fò m al jere sa wap kite m fin jere dosye sa wap jere m pou m jere dosye sa mwen menm aprè sa map vin jere. Aprè sa pita fò ta banm tout bagay kòkòt. Ou twò prese mezanmi wap banm ti kòb la poko menm konn kisa m ka fè avèl. M te panse sa cheri men mwen se ti ameriken. Ah yow banm kòb la non m pap foure men nan pòch ou pou pa vin pran pye sou mwen fè sa rapid banm ti kòb la bay m ale bay lè w jwenn gangstè nan lari pa vin fè tenten. Ou pa dakò? Wap jwe bagay serye men. M pap jwe bagay serye. Ou wè si, ou wè, ou wè si, ou wè si m konn nèg ki fè w sa? Ou wè chak grenn kout pwen m, ou wè gen yon ti venn nan, li vo 4 bal. M tap byen kraze l pou ou. Kounye a wap trip sou mwen. Ah. M pa renmen sa non. Wap trip sou mwen. Mwen pale avè w deja. E sèl fòm tcha sa m pa renmen. M pa pale anpil avè w, m di w sa deja. Ou wè si w voye nèg vin sou mwen, lap jwenn wi. Chak moun voye ap jwenn wi. Wi, wi, se vre nan Bondye, wi nan Bondye. M avèti w sa. M vin di w sa zanmi m. Si w voye nèg sou mwen, w ap jwenn, w sou m ap rive kounye a wi. M konnen w ap priye fò. Bondye ap. M espere, bon m ta swete ke se pa ou k fè sa. M dwe pa mwen monchè. M ta swete pa ou k fè aksyon sa. Ou toujou se yon sèl kote, chita la ap bwè kleren, bay blag, trip, pale, pale tenten sou fanm kounye a la, ou soti pou fè m pa ka mache. M pat konn, m konnen w son pitit Bondye, m pat konnen w te moralis non, ou anvi fè moral mwen kounya a wi. Ok, ok. Ou mèt ale, e pa mwen, ou mèt ale. Chak lè mò pou trip sou mwen. Ou mèt ale. Mèt ale. Non, non. Ou mèt ale. Ale kote sa la la Pou sa. On ti kòb wap vin ba moun nan. Ebyen banm non m fòkè konsa banm on ti kòb cheri. Ah ou konnen gen maladi deyò. M dwe ti bwa gen maladi deyò. Ou wè map touse. Non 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 men sa m pa m pa m cheri. Antouka antouka banm di w sa m prale. Men anvan m ale banm di w sa. Si w pale moun de bagay sa w wè kap pase ant mwen menm avè w la la. Map fimen w tande. Oh sa fè fè cheri oh fimen m cheri non fimen m cheri pase m pi mwen ke dwòg fimen m fimen m cheri vin fimen m cheri fimen m kòkòt fimen m cheri. Gen gason an grav m ka fiziye w tande. Oh fizi cheri oh waw ebyen cheri a kòb la m ba w kòkòt waw non e pa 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 e pa sa fè fè waw gade rasta m genyen mon Dieu oh jezi waw e pa l ale li pa ban mwen non. Kyèt! Se sa mache mouri pou sa. Banm pran yon kou pitit. Pitit bagay la lakay ou li ye wi. Oh oh banm bagay la. Oh oh. Pa konsa pitit e ou vin moute chalè m la. Pandan m monte chalè w la, apa m tande ou menm ak Wachnayi di ke m ap mache pran nèg nou. E tann, tann m fin pale avè w. M konnen Kwachnayi ap fè l, men e pa ou menm Edouj. Bon zanmi m ou ye. Non, la gen yon pwoblèm Sandrine. Ki pwoblèm ki genyen? Bon, m aprann ke w ap mache di ke m se gwo bouzen m mache pran dènye se dyaspora ki egziste. Non, gwo moun k ap met dife nan pay nou Sandrine. Pase 500 dola ameriken la menn pou fèm jwenn yon manch menn. Pase yo paka kite yo yo brother menn fòm jere tèt mwen tou fòm m sipoze jwenn respèm. Konn kijan lari a ye. Kòb la sou ou la? Kòb la sou mwen menn depi w dim yo depi w dim kounya la menn si map tcheke misye map fè tout bagay. Kòb la sou ou la menn lap fèm ret nan cho. Oh, bagay misye non menn. Sa k pase la menn? M ap voye misye. Ah bon menn. Lòt mouvman menn. Jere misye. Respè Exima, yo sa k fè m kwè nan ou m konnen w pap pa jere m. Ok. Jere misye menn. Respè Tima, yo, aswè m konnen, yo m konn lari pap trayi fré. Respè tande tchou. Yo, Djoumay! Fè espò wi menn. Pa ta kite dlo m nan pou sa non. Dlo m. Non m pap trayi. Fòk nou chache jere sa. Son moun ki rayi baz la kap kraze l. Non m pa konprann sa vre. Oh, m sezi wi. Paske m konnen ou pap fè l. Men m pa konn nan pale moun mal. M konnen ou pap fè l. An palan de sa, m te pale ak Wach wi pou bagay wa, m di l pou l jere l. Sandrine fòk ou jere bagay sa wi, ou konnen moun sa yo, e moun ki cho yo, yo ka ponyade w kenpòt moman. Fòk ou pa nan zen ansanm avè l toultan. Oh! Non, m di sa tande, Sandrine, yo ka ponyade. Non! Tande, ou konn Sandrine pa pè chalè sa. Ou konn sa trè byen. Ok, ann relax sou sa. Mwen menm ki ka dile Kwach Nayi? Antouka, pa al nan zen avè l, pa al nan zen avè l. Bon m di w, bon m esplike w pwoblèm mwen pitit. Sa w gen la pitit? M gen yon pwoblèm 1000 goud, sè m. M konnen w ap jere. Pitit, m pa gon goud la non. Kangrennen m ap kangrennen wi. Si m pa di w pap konnen pitit. Jan w konnen m laj. Ou pa gon goud sè m. M pa gon goud non pitit anndan bot kay la. E 200 dola meriken sa t la kay. Aah ou sezi. Pitit, ban m di w, ban m eksplike w byen. Eksplike m m ap tande. 200 dola sa, se yon moun m sot mande prete yon kòb, li prete m 200 dola koz kay mwen bout fòk m peye l. E moun m ap mache mande prete wi. Si w te gen kòb m t ap mande w prete wi Sandrine. Tèlman m pa wè kote pou m pase non. Bon kounya e mwen t vin mande w prete ban m 1000, prete m 1000 goud sè m. Antouka Sandrine m ap ba ou l, ou pral chanje l. Ou pral chanje l w ap pran 1000 goud ladann w ap pot monnen an ban mwen. Oh yes. Ladann m ap, nan monnen an m ap fè manje wi. Ou pa kwè nan baz ou? Ebyen mennen. Se pa lè w fin gaye nan lari an, w ap pot monnen an ban mwen Sandrine. 1000 goud! 1000 goud sa w ap pran ladann? 1000 goud chè. M ap tann ou kounya wi, m poko manje non fi. Oh oh. Gade koze. Pa, pa. Pitit gason m, kòman w ye? Gad jan pa m soti klere. Pa di m se nan gildi ou sot preche a non. Ou genlè pa respekte papa w. Kleren w di m santi? Mwen menm ou konnen m janm te nan kleren? Se l ap plede. E pa nan diven m leve w? M leve w nan diven an, menm legliz, legliz fèmen kounye a, pa menm ka fè diven. Ou pa kab di m sa, monchè, pitit gason m. An pasan, sa m wè nan tèt ou la, kouman tèt ou ye? M wè l on jan djang djang, bagay, w a di on pil ti bèt, on nich. Monchè, ah, pa, maten an, gèlè kèk move cho pou m sèvi, men m wè mouch plede ap bay nan tèt mwen, papa. Antouka, tèt la pa bon. Lè fini, ki wout ou fè la, pa? Li pa bon konsa. Fò w fè l, pitit mwen. E pa ide kay la ou pase. E, fè atansyon ou pa tonbe nan ravin nan. E, pran ti mach eskalye a pou moute, oke? Fò okipe w. Ale, ale, fè, mèsi. Eyy. Se deyò a mele, anndan mele tou. Alo? Wi, alo, Kwach, kòman w ye la, Kwach? Oh, Djafefe cheri, sa k pase menm kòkòt? E Djafefe wi, Kwach. Wi, dat sa kòkòt, vin non. Ah, ou konnen m t ap chèche nan garaj la la, m t ap pran gaz, ou konprann, m pa t ko vle parèt konsa, ou konnen menm jan m parèt konsa, ou konnen aprè. Fè rapid non, mwen pase men, mwen pase, fè rapid non, mwen pase men menm. Anben, e nan lòt bò m ye la, m mèt vin, m mèt kòmanse. Fè rapid, fè rapid cheri. M ap, m ap, dakò. M ap ba w lajan, epi m ap, m ap, m ap pou li. Li gon fanm l ap okipe, epi m byen, m byen dous men li pa ka fè m dous, pa gen pwoblèm. M ap, m ap tòk tòk li menm. Mwen menm chak kòb m fè nan, chak ti kòb ban mwen m bay li, epi l ap, l ap, l ap, l ap, l ap atize m byen. Wach. Oh oh! Vini, vini non. Epi, epi a mwen m t ap tann ou pa vini, Djafefe. Pa di m non. Pa gen anyen pou m di w la non, w a tout rezon wi Kwach, men ban m di w yon pawòl. Ou konnen dèfwa m di w m gen pwoblèm. M di w vakabon te fè m met ajenou nan pye l la, jiskaprezan l ap chache m. Ti kòb ou te ban mwen an l twò piti, men kounya la m pa ka menm achte bagay la ansanm avè l kounya pou m te sove lavi m. Oh, oh, w ap pòz ou renmen m, w ap pòz ou renmen m, men e konsa tou. Men bon non, bon, kidonk, chak kòb m ba ou, m kòmsi m ta wè kòmsi yon ti pa dous, w ap ki ba kòb la. M pa di w, m di w nou pa byen. M ka tiye w ni ou menm ti pa dous ou an wi. Hello Franco kòman w ye? Anfòm. Ban m di w non, m nan enpas lan wi kote w te di m nan pi ba nimewo 12 lan. Yeah. Nan yon machin nwa. Ebyen ok, m ap ret tann ou. Dakò booboo. Tchao. Oh, chérie. Salut. Sa k ap fèt? Anfòm, monte non. Kèt! Di m sa chérie, jan m te wè w t ap mache nan zòn nan la, m pa t janm panse ou te gen veyikil sa konsa nan men w la non. Ou frèt poukisa w met baay sa? Non chérie, bon w konnen nan zòn m fèt mwen ye. Kot lajan Franco? Ah chérie, bon lajan e pou ou m pote l. Ah bon wi! Oh! Kèt! Merci, merci, merci mwa! Ou rapid anpil chérie. Ah, oh m bezwen lajan. San lajan m pa ka fonksyone. M konn sa chérie, yon bèl fanm tankou w, gade jan w byen klere la nan machin ou la. Ah, ou konnen. Hein? Konnen. Aprè sa chérie. Bon Franco, m pap tèlman rete non paske m gen randevou ansanm avèk yon kouzin mwen la fòk m al kote l. Ok. M pat ka pa pase bò kote w lan se sak fè m pase, men m pa ka rete. Bon ok, pa gen pwoblèm non, kilè n ap pran ankò la chérie? N ap pale nan telefòn. Ay fò m wè w, fò m wè w men m ta renmen wè yon bèl fanm konkou w la chérie m ta anvi. M ap rele w. Ok, m ap rele w pli ta epi n ap pran yon randevou pou tout bagay. Serye? Yeah. Pa gen pwoblèm. Ebyen cheri, w ap fè yon ti bo mwen m ale? Mwah. Oh, konsa menm a distans sa? A pli ta, Franco! Sa vle di ke m pa ka jwenn yon ti bo? Bye bye! A pli ta! Ebyen ok. Pa gen pwoblèm non, kòm mwen sou travay mwen. Dakò. N ap wè ankò. Kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Anhan. Ok, bye bye! Toujou nou menm sal son an wi. M te ba w lajan men menm. M ki vwa sou ou. Wash, ou menm ki tout moun sa? Vin non, vin non, wap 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 Ah, ah, se pou sa m pa bezwen kòb. Wash, wè, wè, si w fè m mal, Wash, papa vin tande bagay mwen menm ansanm avè w la. Bagay wè, m tou pale. Talè. Ou vin dèyè kòb? M kanpe, m kanpe. Yo, m ap tann ou devan kay la pou m moutre w kay la, men kle a nan men m. Fèmen bagay ou a, m bezwen w. Fèmen, fèmen, fèmen. E ban m di w, tankou ti salopri a m ou pran, ou depoze anba, ban m di w. Mwen menm m bezwen kay mwen. Dayè byen yo e pa sèl pou ou yo te ye. Ou fout pran grimas ou, ou mete la, anyen w p ap regle avè l. Mete l deyò demen m ap m bezwen kay mwen menm menm. Ou tande sa m di w? M bezwen kay mwen. E si w pa vle mete l deyò, m ap pran lapolis m fout nou deyò. Ou tande sa m di w la? Ou pa bezwen konnen mwen menm m di w m bezwen kay la. E si w pa vle ban mwen se lapolis pou m pran m di w bon Dye m deja pral w, demen si Dye vle m ap vin a lapolis. Kite l pa soti pou ou. Non, sa son nèg. W ap gentan konnen. Sa son. W ap konnen son nèg. E, e, enben kay sa e pou sèl li ye. Non, sa son nèg. Vin la, ou pa menm di m bonjou, bonswa. Sa ke m pral pran nan presyon lan? Sa w ap fè? Sa n ap fè menn sou Ou di manzè chaje kòb menn. Li chaje lajan. Epi l toujou di l pa gen kòb wi. Li chaje kòb. Li nèk bezwen kòb pou vire. Tale. Sou wè si l kidnape l. An kidnape l. L ap bon. E pa di e mwen menm wi. Menm si yo ta kenbe Di e wè w te wè l. E mwen k ap ret yon kote m voye nèg jere ba. Sa w gen la? Kidnapin nan pi bon. Fanmi ou konn fanmi an gen egare. Pafwa l sou machin, pafwa l apye. Epi m nan baz la tou, m ap renmen pase yon apèl. Chè, m pral 3 chan kay boutik. Pitit se koze w. Ok bon, n ap jere sa. Epi m ap ba w nouvèl, ok? Ann ale kouzin. E sa m konnen. Epi non, m vin la pou yon bagay. Ti gason tande sa. Sèlman malfektè. Men dyab nou gen bò se pa jwe a moun ti gason. M konn sa papi cheri. Tande! Wi, gen kidonk m bezwen bon se menm sèlman. Ti gason pa gen tan pou pèdi isi a. Ok papi cheri. Pale sa w gen bezwen ti gason. Ok papi, m gen yon ti padous ki rele Sandrine, m gen yon ti rasta m ap m ap m ap bare avè l, m ap m ap pran swen l. Epi m wè l vle pran l nan men m. Kidonk m vle M vle pete fè li papi cheri. Humm depi nan baryè a mwen sa k mennen w isit. Papi kilè mwen papi cheri. Te gentan wè sa ti gason m toujou ayisyen pa jwe ti gason. M konn sa wap fè. Map manje poutèt sa l fè a. Ti gason gen kòb. Oh papi cheri m gen kòb pou sa cheri. Gen sèvis men fò w gen lajan wi ti gason. T'inquiète papi. Ou bezwen manje l. Wi map gaspiye l. Li pran nonm ou nonm ou. Hein. Se sa ap mache fè deyò a. Si w gat nan kwen la wap wè nenpòt 3 deja la. Yo, yo, papa, ok. Sa m fè papi? Ti gason, m pral travay pou ou. Hein? M pral travay pou ou ti gason. Isi a nou pa travay pou goud non ti gason. Papi, mwen menm chak jou m pral m pral dyaspora papi. T'inquiète, t'inquiète papi. E swa, e sa menm lwa isi yo renmen ti gason. E sa menm yo fout renmen. W ap mete 100 dola ameriken atè pou n kòmanse fè leson pou ti gason. T'inquiète, papi. Sandrine, kòman w ye? Mwen devan lakay ou, ou ka sòti kote m? Ebyen ok, m ap reponn ou. Babay. Bisous ma chérie. Oh, poukisa m a linèt sa? Sandrine, monnen an. Ki monnen sa? Sandrine, m pa vin fè literati la. Monnen an. Monnen 100 dola la. Sa w konnen t pase? M pa janm ko konnen. Anba a m ale, m jwenn yon ti plezi. M pa t ba ou l pou plezi, Sandrine. Ou te mande m 1000 goud, m ba w 100 dola. Ok, ok, ban m di w. Sandrine, pa w se pa priye nan pye m. Ban m monnen, m plen travay pou m fè. Hey, lwa pa manman, lwa pa papa. De ginen m yo. Nan sitiyasyon m ye la, fò nou ede jenn gason an. Ti gason pran kou nan sa. Wi! Papi! Eh, makak la, ti gason. Li pike papi! Ti gason, makak la! Eh! Rele nou! On moun ki danje la. M ap gaspiye l. Fè kite bouzen. Fè kite bouzen. M ap gaspiye l menm. Ti gason, kòman w vle manje l, ti gason? Tou kri! Tou kri, tou kri, cheri. Ti gason. Depi lè sa, ti gason. M pa bezwen sa w ap di, pale pou dyab yo tande w. Dyab yo. M nome Sandrine. Li twò bouzen. M wè li pran rasta nan men m. Oh, papi. Li etenn papi. Yo ba nan etenn, se ke l mouri deja ti gason. Woy! M tiye l. Hey! Sa lwa isi pa jwe ti gason. M gaspiye l. Fè l kite. Ou la pou deja rezoud ti gason. Hey, papi cheri. Sa pa pèdi tan ti gason. Papi, gade. M ap ba w kòb, gade m ap ba w mouda tou papi cheri. Gaspiye l pou mwen papi. Oh, ou pa ka kite m esplike w? Pale vit, m ap tande w, paske m prese. M vin jwenn yon plezi epi m tou ret ladann kòb la pase. Men, ou pa bezwen fache non. Gon moun ki gen pou l ban m yon kòb. Ok, ou pa bezwen fache a sè w, baz wi. Gon moun ki gen pou l ban m yon kòb. Nètman l rele m, m ap annik rele w epi m ap pot kòb la pou ou. Malgre m di w m pa gen kòb, s on moun ki prete m kòb la. E m di w se nan monnen an m pral fè manje. Kòmsi sa pa gade w. M te mèt te mouri grangou sa pa t gade w. Kounya la ou fache ak sè w? Ou kwè m di w m ap rele w? Sandrine. Antoulèka m ap ret tann ou, m swete w pote l. Wi m ap pote l. E annik, m ap annik rele moun nan epi. Pa bezwen pale anpil, desann machin nan non. Gade yon koze konsa menm sè m. Ah non pa ta pale anpil, m prese desann. Mèsi. Mwen pa konbyen bous la gen la. Bous la rèd la. Ba misye mwen 5 20. Gen bagay, gen bagay. La ou tap pran dènye kou? Bann salopri, eh, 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 Gèt manman nou. Ay! Nèg non fanm la m fò kase aswè a la. Se m pase wè m. Papa! M te voye kleren an pou ou wi. M tou mennen yon moun pou ou wi papa. Tigason! Papa! Wa bon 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 kleren sila papa. M te voye yon moun pou ou wi papa, m tou mennen yon moun wi.